peyi bout fè mezanmi. Ti blòdè bezwen fonksyone ou pa ka fonksyone men. Kèt. Fuck man. Depi maten m leve m poko goute anyen non. Shit, gade yon peyi mezanmi. Bon. Sak cho? Mister Dalens. Oh. Sak gen la? Depi maten m pa janm ka brase la menm non nèg. M te vin tcheke. Yo, ou vin tcheke m, genlè m pi mal pase w wi nèg. A vre monchè, jan w fre la. Depi maten m poko goute anyen menm non menn. Li pa pase m monchè oh. Shit. Yo, peyi a raz anpil wi papa. Pa ou nèg pa wè kote ou ka fon bwas menm non G. Ebyen, leve pou m leve la nèg, nèg brase la ri a zanmi. Anben, pa en cho non menn, e kote n ap rive la? N ap rive pi anwa la menn. Ben, mwen nenpòt sa m jwenn m ap pran wi papa. Mafya debake nan kay la tonnè boulem tout sak pa byen mèt kòmanse ranje kò yo kiyès ou konnen ki ka fèl konsa map sèmante. Gad fin nan demare nèg sa. Sa w tjou, m pral fè nèg sa yo kite tout sou moun, jan nèg sa yo eklere menn, m pral fè yo kite sou moun papa, bon m pral fè nèg yo kite eklere. Oh, gad on valiz. M abitye men. M abitye. Valiz sa pa ka pa gen lajan ladan menm. Yo, la pou nou de tjou. Pou nou de ye monchè. Ben pa en cho kòm se nan wout la nou ye ansanm. Pou nou de ye sèlman monchè. Yo, jan bagay la ye la, ou pap ka jwenn nan kòb la non papa. Yo, fò banm nan valiz la wi nèg. Ou pap jwenn ladan, ou pap jwenn ladan, ou pap ka jwenn nan kòb sa nèg. Ok, vag. Ou mèt pran, ou mèt pran nèg. Valiz sa gen anpil kòb wi papa. Ou mèt pran nèg, ou mèt pran. M sove, m sove. Ou mèt pran. E pa vre. Ooh, shit. Santi valiz la kòmanse lou sou do m wi. Ou sou te vre nèg, visye w ye nèg. Vin ede m pote monchè. Anben, papa, mete kote mwen.